dlo deyò la, mezanmi. Kòman nou ye? Kòman nou ye? Kòman nou ye? Anfòm, anfòm, pwofèt. Nou pa nan zòn bò lakay nou ye. Nou pa bon, n ap eseye kenbe. Paske nou gen 13 mwa la jiska prezan, yo poko janm leve nou. Jodi a 8, jodi a 8 desanm, sa vle di 13 novanm se pas la ba nou 1 an la, yo poko janm leve nou. Se moun Solino, Kafou Avan, Dèlma 30, Dèlma 18, Dèlma 24, Nazon ki la. Nou gen 1 an la. 1 an la nou gen la, nou gen 12 mwa la, 1 an avèk yon semèn depi nou gen la. Jiska prezan la, pa janm gen anyen ki di. Yon resansman ONM vin fè la, jiska prezan mete nou sou wet, yo pa janm vin di nou anyen, sa k ap fèt la, sa k pa fèt. Yo fè yon lis de doleyans, komite a trete lis lan, li voye ba yo ankò la, jiska prezan poko janm gen anyen ki di pastè. Sa vle di, nou an difikilte. Nou konnen mwen renmen sèl priye m ka priye pou nou. Wi. M ka priye ba yo mache vit pou nou paske ou konnen m pa chèf deta. E se yon relijye m ye. Men li ta anòmal gwo desanm rive pou yon fèt apre m konsa m pa ta pase wè nou ba nou yon ti vizit paske m konnen gen timoun. Men koz de timoun yo m pase ba nou yon vizit, ou konprann? Se byen. M fè w rive wè nou pou m gade kòman sa ye. Se byen. Moun yo ap maltrete. Moun yo nan maltrete. Kòman nou bat timoun sa yo? Pa gen timoun. Ravèt. Bon, gen lè sa ka ale ravèt menm. Ravèt ki gen la bay tèt chaje. Depi mwen yon bagay ravèt vide sou ou. Tè a la gen tè la. Dèlma gwo epidemi ravèt menm Dèlma. Ah pa bon menm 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 sitou jiska prezan. Jiska prezan. Jiska prezan pa konnen nou an difikilte. Nou an difikilte. Nou an difikilte. Moun sant sit Ekwatè an difikilte. Nou gen 1 an la. A gen anpil. Nou an prèske nenpòt 850 pèsòn la men tankou sal pa m nan. Sal 2. Anviwon gen 24 fanmi. Gen fanmi ki gen 5 timoun. Anplis manman papa fè 7. Mwen menm avèk madanm mwen avèk pitit mwen la. Nan kan sit Ekwatè a. Depi, depi, depi. Kiyès ki responsab kan sa? E komite a gen mesye Richard, Jeudi ki la. Gen plizyè moun nan komite a ki la ki responsab kan. Biwo yo anlè a yo ye. Ou pa ka wè yon responsab nan kan an? Nou pap gen pwoblèm. Men n ap voye yon mesaj wi bay, bay otorite yo. N ap voye yon mesaj bay otorite yo. Li lè li tan e ke pou moun yo ale lakay yo. Paske nou pa gen pwoblèm, ti rès ki rete a n ap voye yon bout prela sou li. N a dòmi. Paske n ap dòmi dan la pwomiskite la, gen nenpòt se 20, 30, 40 moun ki nan sèl sal, pil sou pil, maladi ap ravaje nou. Nou bezwen desann lakay nou. Nou bezwen desann lakay nou, fòk leta di yon mo avè nou pou nou ale. Paske premye janvye, se fèt de lendepandans, la nou nan yon sistèm esklavajis sou yon fòm kote ke nou pa wè. Sa se yon sistèm esklavajis li ye. Ou konprann? Yo boure nou la pil sou pil, nou pa konnen. Nou menm nou pa ann afè avèk moun k ap kouri dèyè nou yo. Ou konprann? Se swa e pèsi nou ye. Kote responsab kan an? Ekoute, sitwayen, e leta oubyen enstans konsène yo pa pase wè nou? Wi, yo konn pase. Premyè nan te pase wè nou yon fwa la. Wi, te pase wè nou fwa la, li konnen nou la. E minis spò a tou te pase wè nou la, li konnen nou la. Men a kèl espwa? E li di nou l ap akonpanye nou. Jiska prezan l ap akonpanye nou. Men gen kèk ti bagay ki vini, jisteman, pou nou. Li prezidan kan. Ou konprann? Se nan kondisyon sa moun yo ap viv la? Kondisyon la, la nou gen 6 espas. Nou gen 22 blòk. Timoun, granmoun menm kote. Timoun ak granmoun ap dòmi menm kote. Kòman nou viv avèk jenn fi, gen nèg, yon seri de bagay? Kòman nou ka viv? Yo fè minimòm ke yo kapab fè, men nou pa gen asistans paske yo bezwen kit ijyenik, kit sanitè. Donk li pa yon sekrè pou pèsòn, si w ap obsève, m panse ke w gen repons a kesyon w poze a. Sa fè mal. Sa fè mal kanmenm. Men nan venteyinyèm syèk, kòman moun ap viv konsa? Kontinye, kontinye, kontinye. Li pa diferan nan lòt sal yo. Se toujou menm jan tout sal yo menm jan? Sa fè pa 2 jan andedan. Ou konn kote m pral kanpe? Kòman nou ye? Kòman nou ye la? Kòman nou ye la? Kòman nou ye? N anfòm? Bon, kòm nou konnen Dèlma pa zòn ki gen, zòn sa pa zòn ki gen bandi. Men kòman nou fè pou kouran, pou dlo, kòman nou fè la? Nou gen limyè la leswa? Rarman, rarman, nou pa gen kouran. Paske nan Dèlma la, m wè yon pakèt jou nou pa gen kouran. Yon pakèt jou nou pa gen kouran leswa. Konprann, men moun yo fè le mieux ke yo kapab epi pou yo kapab. Men nou pa gen kouran. Kòmsi tout moun ap viv menm kote ansanm? Menm kote. Èske tout se fanmi yo ye? Menm kote. Non, non. Nou soti de pati parèy, gen moun soti Solino, Dèlma 18, Dèlma 24, gen moun soti Kafou Ayewopò, Kriswa. Men ou pa anrejistre ka maladi, ka lanmò la? Nou anrejistre ka lanmò la, okontrè, se nou menm ki mete ansanm antanke komite pou nou kapab antere moun la, paske asistans lan pa jwenn vrèman. Nou gen moun ki mouri la pa menm la? Wi, nou gen moun ki mouri la. Gen moun ki mouri la, komite a ki antere yo. E pou ka maladi, nou gen doktè, nou gen. Non, nou pa gen doktè. Byen ke nou konn gen mobil ki pa sifi, byen ke nou menm nou fè yon pledwaye pou mande pou yo bay jèn nou yo asistans e dè fòmasyon sou premye swen. Paske le swa, 1 è di maten, lè gen yon pwoblèm la, se nou menm ki kouri avèk moun yo, avèk kèk mwayen nou kolekte pou nou fè le nesesè. Men nou pa jwenn asistans vrèman, paske gen ka, dè ka kwonik. Kòmsi anndan kan la pa gen yon sant si. Non, pa gen yon sant, pa gen yon sant. Pa gen sant ditou. Se nou menm ki fè demach detanzantan. M panse m ka lanse yon mesaj avèk dè etidyan finisan nan fakilte. Petèt m ka pwopoze nou fè klinik pou jèn yo, pou yo jwenn medikaman paske la kanmenm n ap malad. Apre viv avèk moun nou pa konnen. Nou chak soti, nou chak gen yon tandans diferan, paran diferan, maladi yo, y ap pwopaje. Sensèman, nou benefisye de klinik mobil ki pa sifizan. Ou voye, men lesansyèl se nou jwenn. Chak semèn nou ta sipoze gen yon konsiltasyon an premye sekou, li t ap trè trè enpòtan pou nou sou sit la. E nou bezwen tou de twous medikal lè moun yo gen pwoblèm pou ba yo premye sekou, premye swen. Se sa. Sa yo ap itil. Aprè 1 an, m panse se yon minimòm nou dwe ofri moun yo sa yo bezwen. Bon, m pa ka lanse la leta, m ap lanse la pastè yo. Men leta, m pa nan leta, men pastè yo, nou panse nou ka fè sa. Ay, pastè yo, n ap pran lontan. Si n fè yon jan nou ba yo ti bagay, m panse l ap itil. Prezidan, ann fè travèse. Se men, se men. Ap pase nan liy nan. Leswa sitou, m konn wè gen plizyè jèn ki kanpe deyò a. M toujou ap di kèt. On lè kanmenm fò m ta rive nan kan sa pou m wè kòman moun yo ap viv, paske li pa twò lwen m. Epi lide m di m epi m pale sa ak ekip mwen yo di konsa y ap fè yon vizit avèk mwen la. Epi nou fè yon vizit. Yon vizit de koutwazi. Men kanmenm, tout moun konnen si m la, menm lè m pa ka bay gwo, m bay piti kanmenm. Menm lè m pa ka fè de, men m ap fè 1 kanmenm. Tout moun konn sa. M ka pa ka touche tout moun ki nan kan an, men kanmenm, yo wè m gen volonte, se mwayen m pa gen. M panse si tout moun nan peyi a nèt ki gen mwayen m genyen te fè menm jan avè m, m panse jodi a la menm, t ap gen mwens plenyen. Paske jodi a m pase, jodi a 8, m pase la 8, si gon nèg ki pase demen 9, yon lòt nèg pase, m panse l ap sifizan pou, paske se pa sèl la ki gen kan, gen plizyè lòt kan. Men, nou bezwen èd. Men m ap lanse yon mesaj pou peyi a. Pa pou Leta. Lè nou konnen deja kòman sa ye. Voye je sou moun yo. Gen moun la gen. Olye moun ap plede ba ofrand nan legliz, vin fè ofrand nan la. Moun sa yo nan nesesite ofrand ke n ba li yon legliz ki pastè a rich deja. Sitou nan peryòd Nowèl, pa gen espwa. Mèt la, se paske m chwazi vini, m ap fete 20, m ap fete 23. M di kèt, m pa ka fè fèt ak fidèl yo, epi gon gwoup moun nan kan ki p ap jwenn anyen nan fèt la. M di nan sa m ap jwenn pou m fè fèt la, ban m retire yon ti pati, m a pataje avèk moun ki nan kan. Sa pa yon sekrè, w avize pwofèt Jewova ou wè sa. Wi, men. Fò m deplase, m felisite sa. Paske se pa ba w ap tande nan radyo, men zye w ba ou. Sa n ap viv la, olye m ap fè bèl fèt, fè konvansyon, Prefere m vin fè konvansyon an la Bondye ap beni m plis. Mwen tande pastè a, mwen menm si map bay mwen se pa m nan pou m bay li. Konprann mwen? Si nap bay fèt, si nap fè fèt pou nou fè l la. Gen pa dèyè toujou? Dènye blòk la nap pran. Si deyò a m wè nou, men m konnen m pa ka kanpe. Depi 14 novanm nou la, bon la nou menm la nou deyò a la, nou se yon sèl staff jèn ki la, nou gentan gen yon andikape ki deyò a la tou, nou gen jèn ki la, men sa nou plis bezwen la. Se pa sa ki abitye nou. Sa kòmsi se pa plis tè an nou bezwen. Men nou ta bezwen pou yon demach pou nou sove tèt nou pandan nou la a toujou. Nou ta renmen lè nou kite la a, pou nou pa gen etikèt la sou nou. Tankou lè m di etikèt la, tankou pou nou soti la pou nou tounen pi mal ankò. Nou pa gen pwofesyon nan men nou, nou pa pran anyen. Men m ta renmen jwenn sa, m ta renmen jwenn yon ti djòb tou. Anvi travay. Anvi travay. Travay bezwen pou fèt. Y ap soufri anpil la. Nou pa mande plis ke sa. Fini 2024 la, m ta renmen aprann yon bagay tou, m ta renmen. Mwen, m tèmine depi 2011. Depi 2011, w ap travay? Biznis sèlman m fè. Biznis ou fè? Jodi a si w la. Gen lòt moun ki vini pa jwenn chans pale avè w, men si w vini. Karelaj? Yeah. E m lengwistik tou. E ou pale? Wè. Gen lòt ki vini pa gen chans pale avè w. Anglè. Pale anglè, ou anseye tou? Wi, m fè kou deja. Hein? M fè kou deja nan ONISTI, Kafou Awobò. Yon pakèt bagay pou fè ki chaje talan, pale plizyè lang, nèg yo la y ap soufri. Si m fè yon lekòl anglè m ba w ansenye m peye w chak mwa w ap fè l. Wi. Men gratis lekòl la. Non, m pa gen Men m ap peye w. Depi m pwòp wout, m konnen m pa ka pa benefisye. Ou menm ou anvi travay? Ou anvi aprann, sa w anvi aprann? M gen lekòl chitwon, m gen plonbri, m gen enstalasyon pano solè, mwen gen teknik Windows. Men se gratwit wi m bay jèn yo, yo pa peye anyen. Men piske nou la a. L ap enpòtan pou jèn ki dèyè nou yo. Mesye nou dakò mesye? Oh, se li n ap mande prezidan. Gon pakèt moun ki vin avèk gen chans pale avè yo, men nou gen chans pale avè yo. Men la m ye avè nou, nou ka pale avè nou. Men fò n di w, men fò n di w sa nou bezwen an pou fè. Men pou lekòl yo, m panse pa gon sal ki disponib la m te ka fè pou vizaj nou kou a la olye nou fè nou deplase. Sal yo pa twò disponib, men si nou vle nou ka fè sa pou nou. Nou ka fè pwofesè a, m peye pwofesè a deplase vin fè kou a dirèkteman la pou nou peye chak mwa. Se trè enpòtan. L ap ede nou. Si nou la, nou konn kòman peyi a ye deja. Gen nan nou la k kouri san pyès, kouri san papye. Lè nou nan mizè, figi nou make menm jan ak lòt nèg yo. On nèg ka chwazi fè abitrè sou nou pandan ou pa janm fè okenn bon zam on jou. Men lè li kwè figi w, li di, wo, jan m wè figi entèl la ye. Pandansetan, ou figi w make li fè l vre. Pandansetan, lè w pa p fè anyen, e bòz la pou fimen, e sigarèt la pou fimen, li k ap retire strès la. Men ou sanble avèk lòt nèg k ap fè sa k mal yo. Sa vle di, Olye m ap plede deplase nou, m pral fè sa avèk pwofesè m genyen yo, pou m wè kòman yo ka vin ban nou kou a nan kan pou nou. E prezidan an ka chwazi yon jou, epi m pale avèk pwofesè yo, vin ban nou kou a la, m ap peye pwofesè yo. Epi men nan kou m yo m bay manje. Moun pa aprann grangou. N ap aprann pi byen mesye. Entelijan. Non moun pa aprann grangou. Chak sesyon m gen 100 timoun, m gen 100 pla chak kou. Chak sesyon m gen 100 elèv, m gen 100 pla chak jou. Mwen e konsa m fè kou. Men m pa gen èd pèsonn. Sèl Bondye m gen kòm Bondye a pran piti. Nou konn sa. Bondye aksepte gwo bagay la. Sa vle di depi w gen Bondye w gen tout bagay. Ou konprann mwen? M kwè nan Bondye. Men m pwomèt nou, e lekòl la n ap jwenn. Pwofèt, nan non komite a EPDU yo nou di w mèsi. E m konnen w gen anpil volonte, paske nou menm nou konnen si jèn yo kapab evètye vann imaj, pwòp imaj yo, l ap pi bon. E sa k pral fè yo konstan, e sa k pral rann yo rasyonèl. Aktyèlman, m gentan gen plis ke 1000 etidyan nan lari a k ap travay. Mwen k fòme. M fè gradyasyon pou yo, m fè tout bagay pou yo. Men m panse, sèlman sa, ou konn sa m pè? M pa vle moun mete sa m ap fè a politik. Pou yo panse se pòs leta m bezwen. Si yo ban m li, m p ap kouri pou li non, mwen menm m di sa. Kounye a, mesye, m ap fè swivi yo avèk misye, epi n ap konn sa ki genyen. Mèsi.